Bonswa, byenveni sou chanèl paw la ki se Chelo Master sans oublier Archel Nelson. Jodia m vin reprezante nou yon bon enfòmasyon, vrèman enfòmasyon. Enfòmasyon sa ap bon pou lakay mezanmi. Nap pran ti chèz ba nou mete chita epi nou pou nou vin tande enfòmasyon sa. Pataje enfòmasyon an. Daprè la règ, pataje li, abòne, kite kòmantè paw pou di kisa w panse de enfòmasyon sa m pral bay la. Wi, jounen jodi a, nou menm pèp ayisyen, mwen vin pale de nou, sitou pou pèp ayisyen k ap viv nan Sendomeng. Mezanmi, m ap prezante nou enfòmasyon sa. Kisa m pral pale nou? Se nouvo an, na di m kisa m pral pale nou. Ok, m pral pale nou de viza. Ok, de viza m pral pale nou an, e. Tout moun ki gen paspò, e m pral kite nimewo m, mezanmi, tande mesaj la e nan fen an, n ap tande ki enfòmasyon m pral ba nou. Ok, mwen rive sou pèp ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn. Sitou ayisyen k ap travay nan Santa Romana. Ok, ayisyen k ap travay nan Santa Romana, jodi a m vin reprezante nou yon gwo koze. Sa vle di ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominiken ki konsène Romana, ta sanble yo pral delivre. Delivrans yo pre rive. Ok, jodi mèkredi 28 desanm nan mezanmi, Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominiken, Ayisyen ki konsène k ap travay nan Santa Romane, yo gen yon ti souf. Malgre yo poko delivre nèt, men ti kè yo kòmanse an pè. Kote yo te debloke konbyen douzèn paspò y ap bay Ayisyen k ap travay nan Santa Romane, jodi a menm yo gentan debloke paspò sa a, yo bay moun k ap travay nan Santa Romane. Mezanmi, kote moun yo te kite travay yo vre jodi a, yo rele yo al prezante, y al dèyè paspò a. Ok, depre paspò a yo di y ap rele yo ankò, yo gon papye yo pral ba yo, swa yo pral ba yo viza, yo pral met viza pou yo, oubyen yo pral ba yo yon sedola non bota. Sa trè bèl. Konpayi Santa Romane, big up, m salye w. Tout moun ki konsène Santa Romane, chèf yo espesyalman, m salye nou mezanmi. Sa se yon gran travay n ap fè. Ayisyen ki t ap travay nan Santa Romane t ap soufri anpil. Ok. Kote ameriken deside mete pye nan bagay la anpi anpil reyinyon fèt mezanmi. Anpil reyinyon. Mezanmi kote ayisyen yo ap mal travay nan Santa Romane. Y ap travay di. Mezanmi travay la trè difisil, travay la di e yo pa kob la byen. Mezanmi jounen jodi a, m vin reprezante nou mesaj sa, ameriken mete pye nan dosye a. Anpil reyinyon fèt nan fen ane a la, ki se ane 2022 a, kote e ayisyen yo pral gen delivrans avèk ameriken sa yo ki mete pye nan bagay la. Wi, jodi a tou, n ap gade kote nou wè 2 polis kann kanpe, 2 polis kanpe mezanmi, e gen anpil reyinyon ki fèt sou koze sa. Sa vle di, ameriken ap mete pye nan dosye a, sanble delivrans ayisyen ki konsène Santa Romane pral delivre. Ok. E. m vin pale nou de paspò a mezanmi. N ap wè kote paspò a moute, kote nou make viza. Ou menm ki bezwen viza, gade nimewo a, toujou branche chanèl la. Chak videyo mwen voye pou nou kapab jwenn ni, n ap abòne, anpi tou n ap peze ti klòch nou, n ap mete l sou tout. Chak videyo m voye pou nou kapab jwenn enfòmasyon sa. Enfòmasyon de viza, m pral ba nou lòt semèn. Toujou abòne, mete videyo a sou tout, peze ti klòch ou, mete l sou tout. Kenenpòt lè m voye enfòmasyon de viza, m p ap lontan lage l, pou nou kapab jwenn ni kijan pou nou jwenn viza Sendomeng, trè resan, trè fasil. Epi tou se pa chè. Sa se vrèman gen raketè k ap fè, k ap mete viza e anpil lajan. Vrèman pri viza, nou poko konnen, se mwen k pral ba nou vrèman pri viza. Ok? Wi, afè Santral Oman nan mezanmi, kote n ap gade nan ekran an, nou wè yon lepè, yon lepè nwa ki fin granmoun, sa vle di ameriken mete pye nan bagay la. Sa k fè yo pa vle bay pèp ayisyen nan Santral Oman papye pou yo travay? E dèske lè ou vin travay tou jèn, anpi ou tou kòmanse granmoun nan konpayi a, anpi tou, yo pa vle peye w. Si w gen papye, obliga w y ap peye w, y ap pansyonan w, tout bagay, kòb w ap soti kòrèk. Se pou yo sa vòlò kòb pèp ayisyen yo, lè yo fin granmoun, yo pa ka travay ankò, lè pou yo ta jwenn kòb yo, pou yo likida yo, pansyonan yo, kounya la, pèp ayisyen sa fin gran, fin bay kouray li, fin bay san nan peyi a, epi tou men kote l pral pase mizè, li pa ka jwenn lajan l. Ebyen, ameriken mete pye nan dosye a, bagay yo pral ranje, bagay yo pral fèt kòrèk, mezanmi, sa ta trè bèl. M felisite Santral Oman dèske li debloke plizyè paspò jodi a, konbyen douzèn paspò, kote li t al reprezante moun yo, yo t al pran. Mwen gen moun pa m, zanmi m tou ki te ale, al dèyè paspò a. Se poutèt sa, m vin ban nou enfòmasyon sa de Santral Oman. Ok, kote n ap gade nan ekran tou, pou n wè anpe jèn granmoun tou k ap travay, k ap travay di, bwote kann, plen kabwèt kann mezanmi, travay sa trè difisil, trè di. Epi tou, yo pa ka touche byen, yo pa ka manje byen, ebyen, Santral Oman, ameriken mete pye nan dosye a. Ok, gade kote bèf yo ap rale kabwèt kann, tout se ayisyen k ap travay. Ayisyen an leve depi maten, l ap pouse bèf, fè vwa l, ho, ho, eskize m, e ap pouse bèf, mezanmi, lè w gade 2, 3 jou, wè ti bwa bouch moun nan men longè, a di van plen ni, li pa ka manje, li fè jounen an, l ap fè bri, yon semèn, 2 semèn, 3 semèn, jiska 1 an, mezanmi, l ap fè bri. E moun sa pa ka kobla, l pa ka manje byen. Moun sa k ap fè bri a, mezanmi, moun sa k ap travay di nan kann sa, mezanmi. Chak e chak è, moun sa te dwe bwè yon bwat lèt, mezanmi. Se jan de travay sa yo. Bon, moun nan pa ka gen kapasite pou l menm manje yon vye grenn diri sèch. Ok, m vin reprezante dosye sa. Di, kite kòmantè nou, di nou kisa nou panse nan enfòmasyon sa m lage a, mezanmi. Kite kòmantè. Moun nan ap travay di, li pa gen kapasite pou l bwè menm yon bon ji 50 goud. Mezanmi, sa se yon pwoblèm.